Kounye a, nou gen dwa di, pa rapòt match sa jedi, nou se yon chanpyon. La, nou nan Dèlma 31, zòn Site Jeremi. N ap pale de site a nan tan avan yo, nan nivo enfrastrikti ki t ap konfwonte anpil difikilte. Pale m yon ti kras de zòn nan, ki difikilte ki te konn genyen? Difikilte nou te konn rankontre nan site a sou wout la, nou te gen branch dlo sou tan osi sa, nou gen yon branch ki sou bò sa, lè fin bò isit sa te gen yon piblik dlo, gen defwa lè dlo a sot la, l ap rantre nan kay malèrèz, kraze tout ti bagay malèrèz, mouye, ou pa menm ale, konn ale ak ti bagay malèrèz. Sa, pwoblèm sa nou te konn genyen la, la te konn gen tou labou bagay sa yo la. Kòman nou konprann travay ki fèt kounya a? Bon, yo apresye l, yo apresye l. Se sa k fè tou lè maten lè yo leve, moun gen opòtinite ka bale devan lakay yo, yo ka clean twotwa, ou ka, si w ap gade la, ou ka wè kòman twotwa byen pwòp. Konprann? So, nou òganize nou chak maten epi nou fè pwòpte, so, m kwè ke se yon bon bagay. Match a jedi vre, nou chanpyon. Nou chanpyon sou tout komin yo. Nou menm mèt di sa, nou laj. Paske match a jedi mete nou pwòp. E nou remèsye Bondye, nou mande Bondye, Bondye kapab pwoteje match a jedi, pou li fè plis toujou. E nou avèk match a jedi pou nenpòt kote li rive. L ale pou prezidan, nou dèyè l. Kote li vire, nou dèyè l, paske match a jedi mete nou chanpyon. Avèk chanpyon sa, nou di Bondye pou beni match a jedi pou nou, pou kouvri pou nou. Bon chanjman de tout sa t pase, paske dlo te konn ap bay pwoblèm la, moun yo pa t ka pase, menm machin moto pa t ka pase, kounye la se yon gwo chanjman, nou felisite majistra. Nou wè jan pwoblèm yo te anpil? Se konsa sitwayen zòn nan t ap eksprime yo. Anndan site Jeremi, gen 2,4 kilomèt wout ki konstwi. Se yon zòn ki vrèman estratejik, ki ofri anpil opòtinite nan kesyon sikilasyon. Majistra Wilson Jeudi te wè potansyalite zòn nan, se sa k fè li te chwazi devlope li. Travay yo pa t fasil, anpil bèl bagay gentan fèt nan yon bat je. E se gras ak vizyon epi volonte li ki bay rezilta sa a. Comme dit le vieux dicton, c'est au pied du mur qu'on connaît le vrai maçon. Pou lòt zòn yo, teknisyen yo ap rive sou nou. Men, pa neglije peye enpo ou, paske se sa k ap pèmèt komin nan devlope. Ann kontinye kenbe Dèlma pwòp. Se te Biwo Kominikasyon Meri Dèlma.